Kouman timoun aprann reflechi? Llama llama, red pajama, thump, thump, thump. Li istwa pou tibebe se yon fason pou fè yo renmen liv epi fè yo renmen aprann depi yo tou piti. Llama llama stretch. Paran sa yo ap ede tibebe a jwe wòl ki ale ak diferan chapit nan liv la. Pou tibebe ki tou piti, chwazi liv ki senp, ki pa chire fasil epi ki gen bèl koulè. Se foto yo ki pi enpòtan. Manman an di pitit li renmen vire paj yo, kifè souvan yo pa fin li tout mo yo, se plis lonje dwèt sou desen yo epi pale sou yo. Li pi enpòtan pou fè pitit ou patisipe nan lekti pase pou li tout mo yo. Se esperyans l ap fè a ki konte. What are they doing? They're on a swing. I like. Plòtonnen kò ak kò pitit ou pou l ka santi l alèz epi pou l ka byen wè liv la. Montre l diferan pati nan paj yo pandan w ap li istwa a. It's a mama. Epi tou, ou ka pale de koulè ak diferan fòm ki nan desen yo. This is blue, yellow. Reading a book to an infant. Manman an di sa k enpòtan se pou tibebe a tande pawòl epi gade desen. Epi l ap vin konprann ke desen yo marye ak tèks la. Ki fè, apre li li liv la plizyè fwa, l ap konprann lè m lonje dwèt mwen sou koulè ble a, koulè a mache ak mo ble a. He closed the door and went back to the business of making his breakfast. He's making his breakfast, yes. Pandan timoun nan ap grandi, ou ka fè yo wè diferan pati nan liv la. Anvan w louvri liv la, gade kouvèti a, pale sou tit la, gade desen yo, feyte paj yo, gade tout koulè yo. Pandan w ap li, poze kesyon ki fè timoun nan reflechi. Where's the mouse? Ta-da! Ta-da! That's the mouse. She asks questions. Papa a di, pitit fi l la poze kesyon. Li sonje istwa a. Li sezi wè pitit li a sonje istwa a paske menm li menm pa sonje istwa a. Pitit la lonje dwèt li sou bagay tankou koulè ak bèt li konnen. Kidonk, li menm papa a, li oblije fè efò pou l ka kenbe konpa ak pitit li. What does she say? Help. I need help. Manyen mo yo, montre l kouman nou li, soti agoch rive adwat, lonje dwèt sou espas ki nan mitan mo yo. When I think it's a new word. Manman an di, lè yo kontre mo ki nouvo, li sèvi ak mo ki deja nan tèt pitit la pou l esplike nouvo mo sa yo. Rolling in the mud, said Mouse. Manman an, ki dan bibliyotèk la, ap li yon liv ki pale de yon sourit. Li mande pitit la lonje dwèt li sou sourit la. Pandan w ap li, fè yon ti poze pou w brase lide sou istwa a. Reyaji sou kesyon ak kòmantè pitit ou. Ankouraje pitit ou dan sa ki enterese l. Si yo enterese dan ensèk, dinozò oswa papiyon, chache prete liv ki sou sijè sa yo. No one ever came to Bear's house. She Papa a di, pitit li a vin renmen fè lekti. Plis lekti a amizan, plis li bon. Fòk ou ede timoun lan devlope yon pasyon pou l renmen aprann pandan tout lavi l. Kouman w ede pitit pa w renmen fè lekti epi brase lide sou lekti? Ki moun pami fanmi pa w ak zanmi pa w ki ta dwe gade videyo sa a? Tanpri, ede nou simaye pawòl sa yo.